Men avantaj ki genyen lè w like yon videyo, kèlkeswa sou platfòm li ye a. Premyeman, m ap voye yon gwo big up pou chak grenn moun k ap gade videyo sa a, espesyalman abòne m yo. E ou menm ki fèk dekouvri chanèl sa a, pa gen de bagay pou fè, antre nan kominote sa a, abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an, efèt ke lè n mete yon videyo an liy, pou kapab wè l. Mèsi davans paske abòne yo kòmanse ap monte. E tout sa m te pwomèt yo, m ap bay tout nèt. Beni, premye avantaj ki genyen lè w like yon videyo, ann di konsa mwen menm k ap kreye kontni epi m tonbe sou yon videyo li enterese m. Videyo m tonbe ki enterese m nan e m ta vle fè yon videyo sou menm sijè sa. Kisa m gen pou m fè? Si m pa gen tan nan menm moman, m like videyo sa oubyen m ajoute l nan favori. Lè m tounen ankò, m kouri ale nan tout videyo m te like yo, epi m al gade. M ap wè videyo sa nan lis videyo m te like yo, kounye a m ap gen aksè pou m ka wè videyo sa. Paske gen videyo ou konn wè sou entènèt la, ou konn ap chache l ou pa wè l ankò. Men lè w like videyo sa, li rete nan favori w. Li rete nan pami tout videyo ou te like yo. Sa vin pèmèt lè w bezwen videyo sa ankò, ou pa nan kase tèt. Se avantaj sa ou genyen lè w like yon videyo. Pou kreyatè, moun ki kreye videyo a menm, avantaj li genyen, se paske lè w like videyo sa, ou fè YouTube konnen oubyen kèlkeswa platfòm nan, ou fè l konnen ke videyo sa li enteresan, ou satisfè de li, ou like li, e konsa yo menm yo pouse videyo sa al jwenn lòt moun. E sa k fè, lè w wè yon moun mande w like videyo a, e pa kòb li fè pou like la. Ou konprann? Like la, li nan avantaj ou, li nan avantaj moun nan tou. Ebyen, tankou mwen menm chak videyo m fè yo la, m like yo tou. Chak videyo m fè yo la, w ap wè gen moun ki like yo. Poukisa? Paske y ap bezwen l ankò pou y al gade. Lè w konnen w ap bezwen videyo a, oubyen tou w ap ankouraje moun ki kreye kontni an pou like videyo a. Ou ka pataje l bay yon lòt zanmi tou si ou enterese. Se sa m te pote pou jodi a. La pou yon lòt videyo, n ap rewè ankò.